nèg. Sa gen la? Sa va non? Bon, m rele w sou telefòn, m pa jwenn ou. M pa jwenn apèl ou non, papa. Tèt chaje, man. Sa k pase menm? Men, ou konnen nèg poze, men. Ki vant mennen w? Ki bò vant mennen w la? Ou menm pa vin lakay ou menm. M pa konn wè w non. Ou pa konn wè m, m ap di kou a. Sa ka rive menn m al travay menn gen tankou m konn timoun yo m bizi m pa vin lakay ou menn non pa fè sa non. Ok. Lè w gen yon swag konsa ou pa son wout. Ou konnen, ou konnen. Nèg ap kouri sou kò m. Yo menn sa w konnen ki gen la papa. Gen yon aktivite k ap fèt la menn m pa gen kòb papa. Ok. Sa vle di ou konnen manman m li menm yon moun kò bon l ye. M wè li gon kòb lakay la menn. So m pa wè kòman m pral pran kòb la tankou m pral pran kòb la pou kò m. Sa vle di fò m gen bète mwen pou lè m pran kòb la so pou avè m menn. Sa vle di m bezwen so m pa konnen kòman fò n fè pwogram nan menn gon aktivite k ap fèt nan zòn nan papa. M pa ka pa m pa ka pa kòm di moun yo m pa ka pa gen kòb nan pòch mwen lè tout moun ap bwè epi m ap kanpe yon fason menn grapyay menn. M pa konnen si w pap ka Ann al lakay la avè m menn pou n ka tcheke sa menn. N ap pase pran Kèbi lakay li a. Ok, n ap pase pran Kèbi. Men ki plan ou genyen pou sa? Oh, m pral pran la, m ap nèk rive m pran la yenn. Si yo kenbe m, yo kenbe m, si yo kenbe m. Kounye a m pral fè kòmsi m pral jwe yon lòt kou menn. Depi yo kenbe m, m ap jwe yon lòt kou. Ebyen nou pa gen pwoblèm monchè. Nou pral pase tcheke Kèbi epi pou n fè plan pou n al chache kòb la. Anben, kote moun yo, mwen depi m pale, m bay aksyon m fè. Wi, pa gen pwoblèm non, n ap tou ale. Pa gen cho non. Ok. Bebe, alo? Sa k ap fèt monchè? Ou anfòm? Nou poze. Mwen tande, bebe. Gen de sosyete ke m rive sou ou, lè fè m ap tande. Yo men. Kounya m ap, wè kounya m ap mete m ap soti ak nèg yo la, kounya m ap ap. Ya. Gen de sosyete ke m la. A konnen, depi m touche, m ka ba w manti, m di w rad m ap met sou mwen la. Wi. A pa peze pè cheri. A ke vle menm? Fò nou bay poze. Ah, ou dat m vin la ou fòm rele w ou la wap bagay ou damou. Madanm madanm ay ekri mesi. Ti chemiz la flè. Oh, ti bagay ti ti nèg ap fè wè ti kòman ti Nike, ti kòman w di tenis sa yo ankò? Air Max, Air Max, wè ton sur ton. Yo men gade non papa, wè sa vle di mwen m pa vin la pou m vin fè pil pale anpil. Paske w konnen li di m deja ap ta men. So m vin fè yon bagay la men, oh, ou pral fè gwo wout, gwo chemen. Gade non men, ou konnen gon ti aktivite nan zòn nan papa, nèg pa gen kòb nan men. Men m pral fè yon bras la zanmi, sa vle di w konnen, m tankou M bezwen al nan ti aktivite a men. So mwen m gon kòb lakay la men so m pral pran l menm. Sa vle di nou 3 ap toujou ansanm so m bezwen. Si mwen m gon kòb, nou bezwen fonksyone, nou bezwen vibe trip. Wi. En bori banm so. Si mwen m gon kòb ki lakay ou a monchè so nou bezwen brase. Sa n ap fè? Nou pral brase manman menm. Men bon m di byen pou ou so konbyen kòb manman gen konsa? Bon, m pa ka di w konbyen kòb li genyen paske m pa nan bouch li, m pa nan bagay. Bon, m di w, men m pa vle, si pa, ok, si pa li te vle m al pran kòb la, l kenbe m. Èske nou menm n ap la, n ap toujou ansanm avè m? Kòm mizik la di, èske w ap akonpanye m? Menm ke bagay konfò men. Bon, m di w byen, so, men konbyen kòb li ye konsa w pa konnen? Non, m pa konnen, m pral gade. Non, aprè sa tou, gon bagay nou ka fè. Si pandan n ap pran kòb la manman w kenbe w, gon plan nou ka itilize monchè. Non, m ka, ou konnen ou pa fè sa, sa. Bon, ban m di w byen, ou konnen. Pwogram la gen anpil fanm papa, fò n gen kòb pou n boule, pou n trip, pou n vibe. Ah, pa fè sa non. Gen anpil fanm papa. Monchè. Ou konn sa m di w la? So mwen, m pa ba w manti, m potko gen kòb, m te gentan envite fanm nan pwogram nan papa. M te gentan konnen kanmenm w ap vin bras kanmenm. Ma, ale. M pa konsa vin bras. Ak gen men kontan men non papa. Ou mawon m nèt papa. Nou konnen, nou konnen. Poze. So konnen pou bagay yo konsa yo ye. Men sa k gen menm, sa n ap fè menm? Nou pral pase Nou pral, ok. Nou pa prete non. N ap tou la. Ban m di w. Si mwen gon 30, si mwen gon 50 mil riyaz. Sa n ap fè? 50 mil. Avè manman m nan ke nan ki ane? 50 mil menm. Sa vle di ke nou ta pou ale pou manman. So, epi, kisa n ap fè, mesye, kisa n ap fè? Non, n ap tou ale. N ap tou ale. N ap tou ale, epi, mesye, bon, si madanm ou ta tcheke la, menm. Non, non, monchè, la, bon, monchè. Nou ka pran men la. Si w gen fanm ou pa gen lajan, nan ben cho, non, yon lòt nèg ki ka nan pwogram nan, Egzakteman. Li pran, li gen kòb pou l pase. Mesye, nou ale, nou ale. Eh, ou ta pran yon ti pafen, m pa tèlman ba li. Ka moun pou met pafen sou ou menm sèlman. Ah, ah, ouais. Bon, bagay tou, wi. Bon, di bon bagay. Ouais, bon, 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 ouais, pou sa ye. Di bon bagay tou, epi bon, pa. Ok, epi mesye, kisa n ap fè? Nou prale? Abe, gade non, abe, nou, ou met pafen la, pafen, ou met pafen. Men gade non. Bon, ebyen, ann ale. Ala. Ann chache nou twa pou nou ka fè pi vit. Se pa kòb manman m t nan men w la? Ah sista, gade non. Kòm m kwè se kounya nou ap mete tèt nou ansanm pou n jere bagay yo, ou wè sa m wè la? Ou konn sa m pral fè la? M ap ba w yon ti pati ladan l pou w pa pale. Ah cheri, yon kòb n ap brase. Yon kòb n ap brase, kounya la, si m ba w yon ti bagay ladan, èske w ap di sa? Non, men èske l p ap di nou sa? Non, oubyen kounya si m ba l ladan, èske l ap di sa? Sa w wè? N ap fè lakat. Oh, n ap fè lakat. Oh, bon, mesye, bon, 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 sa ye, frè. Ah, men kòm, gade non. 350, gade non, kon nou bagay nou va fè. Kenbe 50 sa, epi n ap fè l antre nou. Oh, ale, ou pral pull up, mesye. Ou pral pull up, m ba l 50 sa, vre. Ou pral twò piti, monchè. Oh. Non, men ou konnen medam yo anpil. Non, ou konnen lè w fèmen bouch yon moun, ou ba l 100 riyal, ba l 100 riyal. Lè w fèmen bouch yon moun, kòman w fè? Ba l 100 riyal, ban nou 50 pi. Mwen pran 100 riyal la, cheri. Bon, sista. Kounya, bon moun. N ap fè lakat, ok? Epi, tout bagay. Si ba la pran la, nou menm nou gen 100 riyal, nou ba l 100 riyal. Ok. Pa wè l ap pale paske nou jere. Nou ba l 100 riyal. Epi, bon, wi, nou pull up. Epi, di mwen, di mwen. Ah, men nou tout sòti ansanm? Oh. Bon, 100 riyal la, Oh, bon, ba yo.